Gen yon fenomèn ann Ayiti depi kèk tan, kote anpil jenn gason, jenn fanm ap disparèt. E sa t fè m ap tou rantre nan dosye Tabar la. Paske selon premye eleman enfòmasyon ki pataje sou komin Tabar, se ta nan menm kad figi sa ki pral koz dcpj Rameau Normil vle imilye komisè Gauthier. Nou pral gade sa. Eske n sonje isi a mwen di nou an Ayiti gen yon fenomèn ki gen anpil plenyen de li se trafik ògàn k ap fèt nan peyi a. E la nan Taba gen plizyè plenyen e gen de bagay kòmsi n ap kolekte tanzantan pa rapò ak yon gwo rezo ki ta egziste nan Taba. Yon rezo trafik ògàn. E pa bliye, pou gen trafik ògàn, non sèlman fòk gen kriminèl yo ki egziste, men fòk gen medsen tou ki nan bagay la, fòk gen enfimyè ki ladan l. Tande, sa vle di se yon gwo endistri. E se pa ayisyen ki ladan l. Fòseman, gon melanj. Gen ayisyen, gen etranje ki konn enpòtans ògàn, ki ògàn ki bon, e ki kote pou yo al avè l. Ba yo atè a k ap pale. Bon, w wè nan menm dosye bagay zangi sa, eben, ta sanble gen nèg ki itilize kouran sa tou. Pandan ke yo sou pretèks ke yo nan zangi. Radio Pèp la wi, m kwè 99.9 nan Jakmèl Maritza, tande. Gen nèg pandan yo pran pòz ke yo nan zangi, e ta sanble yo ap antre ti pa ti pa tou nan kesyon trafik ògàn nan. Paske sa yo ap pale anpil anpil atè a. Anpil jenn gason ak jenn fanm ap disparèt pandan dènye tan sa yo. On jenn gason gen dwa soti la, li pa rantre, pèsòn pa janm gen nouvèl li. Dayè, pandan semèn ki sot pase la, nou raple n gen 3 jèn fi, gen 3 jèn fi ke n pale de yo isi an. Imajine kon moun ap rele m lè sa, misye rele Girl Moralien, Moralien, Girle oubyen Girl Moralien. Nimewo telefòn li 7 18 612 80 23. Pa gen pwoblèm. Ba l on ti afeksyon pou mwen. 7 18 612 80 23. Paske m pa kwè on nèg te ka rele m lè sa pandan m nan emisyon an la di lè misye l ap tande tou. Tande. Sa vle di ke dosye sa li fè pale de li. Dosye trafik dògàn nan. Men nou konnen n se yon peyi ki sanse lage, etsetera, pa gen twòp enfòmasyon ki pataje. Answit, pa gen twòp kòmsi ankèt ki mennen sou yon seri de dosye nan peyi a. Èske nou la? Pa egzanp, gen anpil jèn fi ki sòti pa rantre. Genyen yo di se lapolis ki kwaze ak yo, etsetera, ki lage yo atè, depandaman de kisa yo jwenn sou yo, oubyen kote yo sòti. Sa rive toutan. Genyen tou ki di k al kay zanmi yo, epi yo sòti yo pa rantre. Kote w ap gade la, pou moun ki konnen zòn sa yo, la se nan ri 4. Ri 4, se nan avni N ki nan do syanzimèn nan pou moun ki konnen zòn sa trè byen. Ok, si w ap fè zòn nan w ap wè se egzakteman la m ye nan ri 4 ki nan avni N, nan do fakilte dè syanzimèn si w nan zòn sa yo w ap konnen. Kote m ap di w la egzakteman. Ok? Pa egzanp, nan do a, si w monte la, m kwè, m pa konn si l chanje, men m kwè se la l te ye otrefwa, gen UNASMO ki la a, ki tou prè a. Ok? Sa w ap gade la, ou wè gen yon trè m fè la, ou wè gen yon gwo pil fatra la. e w wè gen de twou la ki son on kòm son ravin ki la, ti wout kwense sa, enben, se prèske chak jou gen yon kadav yo vin jete la. Selon sa ki di nan zòn nan atè a, se moun, m pa ka di se lapolis, men se moun ki ak inifòm lapolis ki prèske chak jou vin jete on jenn gason sitou nan zòn sa la. Prèske chak jou. Se la yo vin tire jenn gason. Sa di si w gen yon jenn gason lakay ou pa wè l, aprè w fin tande sa m di w la, fon kout tèt pou w wè si pa gen kèk move sant nan zòn nan, etsetera, oubyen pou w wè. Men, wè m di w m pa vle akize lapolis 100% non. Men mwen menm, dayè si w wè m ka gen imaj se paske m gen enfòmasyon. Se sa t fè m di w bagay yo yon ti kras melanje e gen anpil leson k ap pran nan bagay sa yo tou. Paske mesye bon menm si nou ta kòmsi gen pwoblèm ak yon nèg men n pa ka pran la nan zòn sa mesye kòm yon espas pou n al egzekite moun epi lage l la. Bon. E bay yon ti kras melanje. E ba yo melanje papa. E bon, antouka, m pa p rete sou li twòp, men m te vle kanmenm atire atansyon. Kòm ou konnen, bon, pa gen majistra, m te ka di majistra de Pòtoprens. M te ka di sa, men e m pa kwè gen majistra non nan zòn sa a tèlman. Sinon m te ka di zanmi, kòman mouche rele Wilson, Luckson Janvier, Luckson Janvier, m te ka di misye.